Twòp pou tè frè. Jodi an e fèt tout manman e frè. Ou genlè pa sot di manman w bòn fèt. Mwen menm la m sot pote yon bèl ti flè pou manman m. Yon bèl ti flè. M fè kè l kontan jodi an. Mwen sa tris, sa tris. Lè tout moun ap fete fèt manman, mwen menm mwen pa ka fete a manman m. Men mi gen moun sot fete a manman l, mwen menm depi m ale se kriye m ap kriye paske m pa gen manman. Oh, sa tris. Twòp pou tè, pa kriye menn. Sa tris vre baz pa m, pa kriye, pa kriye frero. Monchè, sa w ap fè konsa menn, m di w pa kriye menn. Konsole w menn, pa kriye baz pa m, pa kriye paske menn, moun gen dwa, si w wè manman w pa la menn, se lè se volonte Bondye menn. Pa gen yon moun ki vin sou tè sa ki pa pwale menn. Tout moun ki vini, yo gen yon jou pou yo ale menn. Yo, sa tris menn. Epi a ki laj manman w mouri menn? Met sa ki laj ou te genyen baz? Se pa mouri manman m mouri non. Se pa mouri manman m mouri non. Se pa mouri manman m mouri. Oh, manman w pa mouri menn. Epi w di w pap ka fete fèt manman dèske w pa gen manman menn. Yo kidnape l menn oswa ou rete w pa janm wè l? Kèt, ban m yon ti enfòmasyon de sa w di an menn. Kot manman w menn? Oh, oh. Sa w konnen menn ki fè m pa ka fete a manman m jodi a? Oh Bondye, oh. Manman m poko fèt non menn. Tout moun yo di. Gèt manman w, tout moun yo di. Misye pral kraze peyi a. Yo, me Kenson, pandan m ap vin nan ti rak sa, gon pakèt chen k ap pede jape m menn. Gen youn ki manke mòde m fre. Vle pa vle fò m tiye youn ladan. Revize pou mwen ankò. Sa w di w ap fè? Ou pa tande sa m di w lan, vle pa vle fò m tiye youn ladan menn. O o, chen konn touye chen? M te di peyi a pral kraze. Manman! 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 Fi ka pa fè mal! Manman! E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Nan tande a sale, bagay la pral grav. Manman m gon kesyon pou ou wi manman m gon kesyon pou ou paske zanmi m yo ap pede poze m kesyon an m pa janm ka reponn li manman e manman m ou ye fò m ta konn ti bagay sa manman manman m gon kesyon pou ou di m èske m mèt pale. Pale non pitit gason m. Manman, ki laj ou? Paske m te bezwen konn sa, ki laj ou manman? 50 an wi pitit gason mwen. O o manman, m pa mande w konbyen nèg ou genyen non. Cheri, a pantalon an kenbe m ou plen m a baton bebe. Oh, bat mwen tout nan tèt cheri. Poukisa kenbe m ou bat mwen konsa bebe? W ap mande poukisa m bat ou konsa, talè a kareman m rele w s on fanm ki pran apèl la. Sa se pa frekansite? Oh cheri, fanm ki pran apèl la. Bon telefòn mwen fèmen ou di m yon fanm ki pran apèl la, sa fanm nan te di w? W ap mande sa fanm nan di m, fanm nan di m, dezole, ou pa gen ase kòb pou fè apèl sa. Gèt manman w. M te di peyi a pral kraze. Manman! Manman!